Vrèman satisfè paske Violette gen plizyè tan l ap antrene e fizikman ou wè Violette reponn sou le teren, men Don Bosco e pe a pe n ap jwenn ritm nou malgre ekip la gen yon mwa ap antrene, men e ou wè sou le teren e blòk defansif la, blòk mitan teren yo tout reponn e pou lòt match ki pral vini yo n ap prepare nou davantaj epi pou n kontrekare Violette. Se sûr ke nou te gen yon ekip ki plis an metriz an premyè mitan, nou byen kontwole jwèt la an dezyèm mitan e nou sòti avèk match nul la. Bon, kanmenm, e se konsa nou prepare match la. Paske yon ekip tankou Violette, ou pa ka al vann tèt ou. Li gen de jwè ki eksperimante tou, li gen de jwè ki konn jwèt la, men nou menm nou oblije fè blòk la, epi pou nou kontrekare ekip la. Nou remake se menm Guibert Pierre Louis ke nou te konnen sous les couleurs de l'équipe du Violette. E fòm nan pa pèdi, sètadi se amelyore ou bokou plis nan jwèt la. Bon, kanmenm se konsa l ye, malgre ou konnen nou eksperimante nan jwèt la, men se pa pou otan ke fòm nou kapab bese. E nou pa bwè alkòl, e nou mete nou anfòm nan moman chanpyona yo, epi kondisyon reyini, epi pou n ka kontrekare tout advèsè ki genyen. Ou espere yon pwochèn konvokasyon an seleksyon nasyonal? Bon, kanmenm wi, se sa n ap chèche, malgre yo toujou bòykote m. E malgre m te nan Violette, men m vin nan Don Bosco, e yo toujou bòykote m, men m ap travay pi di, epi pou m kapab jwenn konvokasyon. Kòm etan done pa t gen chanpyona nasyonal, mentnan gen chanpyona, e tou sa pral fasilite dè jwè k ap evolye nan chanpyona nasyonal la retwouve omwen yon plas nan seleksyon nasyonal. Bon, wi, egzakteman, paske depi w ap jwe ann Ayiti, se toujou konsa, se yon seleksyon pou ki ka fè w jwenn plis aspè pozitif yo, men nou pral goumen malgre pa t gen chanpyona, men nan zòn kote m te ye a te toujou gen chanpyona vakans, e Pòdepè Nòdwès, e m toujou an konpetisyon, e sa fè w wè, e mwen menm nan defans Don Bosco a, m pa bese fizikman, epi m kapab amelyore chak match ofiramezi. Kòman w wè swit konpetisyon an pou Don Bosco e sitou pwochen match ou? Bon, kanmenm, objektif la se kalifye pou Konkakaf, epi pou n ka bay meyè de nou, epi pou n ka chanpyon nasyonal.